Mezanmi kòman nou ye? Se Wadner Peyizan. Mwen vin la pou m vin pase yon mesaj ki trè enpòtan. Ki mesaj li ye? Mezanmi fon ti pwoche pou m rakonte nou. Paske gen anpil moun ki kòmanse viktim de sa. Salut salut tout moun kòman nou ye m tou kite yon souri sou vizaj nou jan nou sot wè a la brèf jodi a la mwen pral pale nou de Wadner Peyizan ki lage yon gwo enfòmasyon ki kòmanse bay yon pakèt jèn pwoblèm la men ki pap tèlman twò deranje men kanmenm nou konn kòman sa pral ye nou pral gen pou n esplike w men avan tou n ap pran yon ti poz piblisitè n ap tounen tout. Mèsi pou pasyans ou. N ap envite w abòne chanèl nou an, yon fason pou w pa rate anyen. Enfo Mondyal number one, chache lwen, pote pre. Rete konekte. Brèf, rapid vit nou tounen pou n kontinye ansanm avèk ou paske nou pa ka kite w konsa san enfo yo. E nou konnen Wadner Peyizan, yonn nan atis k ap travay nan mouvman mizik lan, sitou nan zafè ti politik lan epi kilti lan, se la nou ka fasil jwenn Wadner Peyizan. Brèf, mwen wè si m t ap fè yon ti konparezon de Wadner Peyizan avèk lòt atis, mwen te ka konpare l ansanm avèk Belo, BIC Tizon Dife, se jan de nèg sa yo petèt. Paske nèg sa yo fè mizik pa sikonstans, sa vle di yon bagay gen dwa ap travèse peyi a, de kilti etsetera, yo fè mizik pa rapò avèk sa k ap travèse yo. Men jounen jodi a la, se pa sa nou vin pale dirèkteman. Nou vin pale de Wadner Peyizan ki lage yon nouvo enfòmasyon ta fè konnen ke aktyèlman la, ke pèsòn moun pa mete videyo mizik li yo ak tout mizik li sou platfòm pa nou yo, sou YouTube nou, yon fason pou nou pa pèdi chanèl YouTube nou, platfòm nou yo. Lòt bagay, lè li fin fè mizik yo, li pa ka benefisye anyen paske detan pou l gentan mete mizik yo sou kèk platfòm pou l ta benefisye yon bagay, so li yo, yo tout gentan gen dwa dotè sou yo, se pa li menm ki mete yo, se ke se lòt medya yo k ap fè l abi sa. Ebyen rapid vit, ann al koute deklarasyon Wadner Peyizan, ann gade yon ti videyo ke l te fè pou l te di kijan sa rive sou li e yo menm staff li an tou, ki desizyon y ap pran ansanm avèk sistèm sila. Men pou kisa nou pa konsyantize nou? Mezanmi kòman nou ye? Se Wadner Peyizan, atis nou renmen anpil la. Atis k ap leve peyi l wo nan tout peyi dan lemond lan. Mwen vin la pou m vin pase yon mesaj ki trè enpòtan. Ki mesaj li ye? Gen anpil moun ki chwazi pran pwodui atis la depi l fèk sòti, yo mete dwa dotè sou li, pandan se pa yo ki se atis lan. Sa vin rann lè atis la vin sòti videyo an, moun sa se li k vin ap fè kòb atis la ta sipoze fè. Li pa bon. Li pa bon mezanmi. Se nou ankò k ap di atis yo mache sal. Se nou ankò k ap di atis yo ap mache a pye. Se nou ankò k ap di atis yo mouri pòv. Sa pa bon. An nou pran konsyans. Ebyen se jan nou sot gade la yon lòt bò li tap fè li te fè deklarasyon si yon moun pa ta retire videyo ak mizik li yo sou chanèl ou kisa ki ka pasew nou pral fè w viv kòman li tap eksprime l si ou pa tande nou ankò tchaw tchaw nap pale nan jou kap vini yo rete abòne ak enfo mondyal yon fason pou pa rate anyen pataje bay tout zanmi w epi kite kòmantè w tchaw tchaw. Map di pou nou kapab retire pwodwi atis lan ki sou chanèl nou an, mwen vin di nou sa ki trè enpòtan paske nou riske pèdi chanèl la si nou pa retirel. Paske nou riske pèdi chanèl la si nou pa retirel. M panse ke nou tande m. M panse ke nou tande m. Anpil mèsi a tout moun an jeneral, se Wadner Peyizan, m renmen nou anpil. Bye! Pa gen istwa.